Nan men Bondye. M ap kite l nan men Jezi. Sa Jezi fè pou mwen, pou l fè pou fanmi m nan yo. Se ni m pa janm bliye l nan lapriyè. M pa janm bliye fanmi ras manman m sa yo. Bondye m la konbat men kòm se yon ras moun, nou pa bezwen bat kò nou. Twazyèm nèt, yo di m nan avè m pa wè w. Kote w prale la? M pral kay yon pitit mwen yo la, Bèlta, nan plen. M ankò ale la. Nou la wi. Bon, w te di m w ap vin la wè m maten. Se pou m pa ka m pa wè w. E pa madan Christophe ki manman w? Wi, e men sa m di w wi. Ti Lolo? Wi, Ti Lolo wi. Kote li? Enben, manman m mouri wi. Manman m mouri men antouka m konn t ap sèvi avè m. E sa k fè w te di m konsa wi? N a wè la. A ki laj li mouri? Manman m? 117. A ki laj? 117. Ki laj ou menm? Mwen menm 84. Ki laj ou genyen? 84. 84. 84 m gen. M fèt an 40. Se ou menm ki premye pitit? Manman m, wi. Ki dat ou fèt? An 40. M gen 84. Ou tande? Gade, w ap fè foto m, ou pa pot anyen m. Bon, se manman Moyiz m konn moute anlè a wi. Se yon tansyon ki jete m nan, ou papa. Yon tansyon wi. Tansyon an jete m, li jete m 3 fwa. Ki fè w wè m konsa wi kolon. Men m se nèg la m ak tout venn men. Menm sèvolan m ka moute. W ap konprann. Kòman sa? Sèvolan. Sèvolan. A di fanm m ka gripe. Men wi. Depi a ki laj ou tonbe tansyon sa? Depi a ki laj ou tonbe tansyon sa? Bon, m tonbe tansyon an, lè m te gen 80. M gen 84 m di. M fèt an 40. Ou fèt an 40? Ou gen 84 ane? Wè. Kounye a la, si w sonje lè Favè te mouri a, nan ki dat li te mouri a? E lè atansyon an jete. Kiyès ki manman w? Madan Christophe. Madan Christophe? Wi. Li gen yon ti non ki rele Ti Lolo? Ti Lolo, egzakteman. Li la toujou? Non, li mouri. Li mouri pou le 27, antere pou le 28. Ok. Oktòb. Ou konprann? Ok. A ki laj li mouri? Yo di avè l 22. A ki laj Ti Lolo mouri? Li mouri? Li mouri 117. Ti Lolo mouri a 117 an. Kòman w rele? Alò, Michel Antoine. Michel Antoine se premye pitit Ti Lolo. Ti Lolo. Men li gen non Madan Christophe. Wi. Mwen menm, m gen yon vye non yo rele m Kouyou. Ok. Konbyen pitit manman w te fè? Manman m te fè? Men manman m fè la, li fè 4 pitit. Ok. Nan 4 pitit la, e mwen k premye. Li vin fè yon lòt dezyèm yo rele Djo. Kounye a Djo mouri a laj de 57 an. Li mouri an 85. Ok. M pale avè w wi. M di m pale avè w wi. Wi, wi, m ap tande w. E papa w? Papa m? Papa m mouri an 50, an 71. Ok. Papa m mouri. Ok. Ou tande? Gen anpil moun ki di Ti Lolo pa gen 117 ane. Pou ou menm ki premye pitit li, èske se vre? Se vre. Se vre. Bon, m ap di w yon bagay, m al tou fè adisyon li, m al tou jwenn li. M al tou Benjamin. Lè manman w te fè w, a ki laj li te fè w? Manman m? Ki laj manman w te genyen lè sa? 33. Manman w te gen 33 zan lè l te fè w, e pa vre? Wi. Ok. 2024 la la, ki laj ou? 2024 la? Fè w ki laj? E li fè m 84 la. 84 ane. Ok. 85 bal. Sa vle di ou vle fè m konprann, manman w ki rele Madan Christophe, li gen yon ti non ki rele Ti Lolo, li mouri a 117 ane. Wi. Ok. Kòman w ye menm? Kòman w ap viv menm? Bon, papa, m la m ap gade 100 fran. Paske m pa gen manman, m pa gen papa. Kounye a la, malgre m ap di w, e sous yo m te genyen, m ap viv sou yo. Men m ta vle fè, m pa m bliye dat Favè te mouri a. Ak kiyès w ap viv? Ak kiyès w ap viv? Bon, ak yon pitit mwen, li lakay la. Yon pitit fi m. Li gen 28 an. Ok. Kounye a la, pitit la li menm, ou konnen chak segonn. Ou te pale nou de tansyon. tansyon an. M wè w mache do bosi avèk baton. Kisa k pase menm? E tansyon an jete m nan. E tansyon an menm. Lè tansyon te jete w la, ki laj ou te genyen? Bon, laj m te genyen lè a, m te gen 80. Sa vle di nan favè m pote yon kleren ba li, m bay yon, ou konn Fanis avèk pitit mwen an rele Greta. Kounye a la avè l li rete, m vin achte kleren an, m pote anwo lan veye a. Men lè m ap desann, kounye a la, ou pa t konn dam nan te rete Faveniz la? Wi. Enben, manzè te mennaj mwen, li te moun mwen. Ou di nou, e manman w te fè 4 pitit. 4 pitit la. Nou konbyen k la kounye a? M ap ba w li. Enben, e nou 2. Li gen youn yo rele Mirakila, li Pòtoprens, tansyon jete l tou. Tansyon jete li. Kounye a fi a pa vin asiste lanmò a. Kounye a tansyon jete li. Bon, manzè pi mal pase m. Ou konprann? Ok, m mèt pale avè w. Tansyon jete m depi sou 80 ane. Bon, m ap viv, m pa gen anyen pou m manje. Ou konprann? M pa gen anyen pou m manje. Men antoulèka, o non Bondye, m ap swiv ou. M bay. Kounye a la, sèl yon pitit m gen lakay la avè m, yon tifi. Tifi a fè 3 pitit, men gason an pa okipe l. Se ou menm ki t ap viv avèk manman w ki rele Ti Lolo a? Wi, mwen menm ki t ap viv. E kay mwen, wi. Ok. Kay Rosita anba galeri a. Ok. Si w wè m soti la, e m pote yon bagay pou li kanmenm. Li mèt se yon tablèt, li mèt se yon bonbon, e m pot pou li. Se sou kont ou Ti Lolo te ye? Wi. Ok. Enben, sa k fè w wè. Men kisa w fè pou viv menm? Kisa w fè pou viv? Mwen menm? Enben, kisa m fè pou m viv? Sou kont pitit, pitit m genyen Pòtoprens yo. Ou konprann? Sa vle di, tankou m ta di w, peyi a yon jan lòk, li joure yon 50 dola ban mwen. M pran, m di mèsi, yo va voye tou. M rete, m pa pran anyen. Ou konprann? Se achte m achte nan men machann. Ou pa fè jaden? M fè ti jaden, wi, m fè ti jaden. Ou konprann? M fè ti tè patat, m fè ti manyòk dous. Ou konprann? Kounye a la, se fi a ki make m dega, fi ki lakay la avè m nan. Alò li di m yon pawòl, pawòl la grave m nan kè m. Ok, ann ale, ok. Kisa w t ap mande? Kisa w t ap mande pou yo fè pou ou? Mande m mwen? Wi. Enben, mande lavwa jistans, si yo ta ban mwen, m ta di w mèsi. Konprann? Paske, fò la di bonjou, montre chemen, je gade men bay. Pran sa ou byen, wi. Di bonjou, montre chemen, je gade men bay. Paske si w di bonjou, ou di moun nan montre w chemen, e ou je gade tou, moun nan ba w avèk byen konduit. Raple nou non. Kiyès ki te manman w? Ti Lolo, madan Christophe Antoine. Kote li? Li desede. Kilè l mouri? Li mouri a laj de 27 oktòb, antere pou le 28. Ki laj li te genyen? 117. Ki laj li te genyen? 117. Ok. Ki laj ou menm? 84. Ok. Nan ki ane w te fèt? M fèt nan 40. Ok. A ki laj manman w te fè w? 33. 33 an. Manman w te gen 33 an depi lè l te fè w? Wi. Ok. Zanmi entènot, jan ke n ap gade a la, nou ansanm avèk premye pitit gason Ti Lolo. Lè m di Ti Lolo, nou konnen nou te fè yon entèvyou ansanm avèk Ti Lolo. Ti Lolo se te dam, nou kapab di se granma ki te gen 117 ane a. E nou jwenn yon premye pitit li la. Li fè n konnen Ti Lolo mouri depi semèn dènyè. Men mesye a la li menm, se premye pitit gason Ti Lolo. Li fè n konnen li gen 84 ane. Wi, li di manman l fè l depi a 33 zan. Li menm li gen 84 ane. Li fèt an 40 li menm. Aktyèlman la li menm li gen 84 ane. Men l avèk mesye a la, ou ka wè li, men ni. Ou pa prale lwen? M prale. Kote w wè Mòn Abraham, kote w wè yo konn fè ti bagay yo konn vann nan kote yo konn fè simityè anba a. Simityè a. A lè sa, ou p ap retounen lakay ou? Non. M p ap retounen, m pral dòmi kay yon pitit mwen. Ok. E sèl ou menm ki t ap viv nan kay la avèk Ti Lolo? Ak Ti Lolo, avèk yon lòt ti demwazèl. Kounye a, kote Ti Lolo? Ti Lolo desede. Ti Lolo desede. Ok. La, la, ki di 117.